Se pou lavi m temwanye tout sa w ye, Bondye. Se pou mwen yon benediksyon kote m pase. Se pou anyen sou tè sa pa ka bare mwen. Se pou m yon wè Letènèl. Se pou m yon wè Letènèl. Nanm mwen se pou ou. Bondye, kò mwen. Amen, amen. Mes frères et sœurs, mes chers amis, chers membres Église Chrétienne Groupe, chers membres ICH, chers membres le groupe La Jeunesse, chers membres ODEF, que la paix et la grâce de Dieu vous soient. Donc, je salue grandement, encore une fois, on est de retour à l'heure du réconfort. C'est bien l'heure du réconfort qui rentre chez vous. Encore une fois, c'est bien votre fidèle serviteur, votre animateur, votre fidèle serviteur, François Chelot. Une grande salutation, mes bien-aimés, à vous tous et à vous toutes. Tande sa, c'est bien Stéphanie Saint-Cyr. Amen. Amen. Se pou lavi temwaye tout sa w ye, Bondye. Se pou mwen yon benediksyon kote m pase. Alelouya. Se pou anyen sou tè sa pa ka bare mwen. Se pou m yon wè Letènèl. Se pou m yon wè Letènèl. Amen, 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 encore. Encore une fois, mes chers amis, mes chers amis, mes chers internautes de partout qui sont branchés, qui sont branchés. Encore une fois, je vous dis bonsoir. Bonjour, bonjour à vous toutes, mesdames et messieurs. Bonjour à vous toutes et à vous tous. C'est bien votre animateur, votre bien-aimé dans le Seigneur, Pasteur François Chelot. Soyez bénis. C'est bien l'heure du réconfort qui rentre chez vous. Je salue grandement tous les membres d'ODEF. Je salue grandement tous les membres ICH. Tous les membres également Église Chrétienne Groupe, tous les membres du groupe La Jeunesse. Amen. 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 Amen, amen. Wi, nan lè sa, mes chers amis, chers bien-aimés, chers internautes qui sont de partout, qui sont branchés dans le monde entier, vous êtes tous salués à cette heure, en ce présent moment. C'est bien Abner devan twòn ou, Abner Gelin devan twòn ou. Tande sa, mes bien-aimés. Se avèk yon imans plezi mwen rantre lakay ou nan lè sa, a minwi sa, nan espas sa, nan moman sa, pou n al kote le Senyè pale, pou n al kote le Senyè pa lapriyè. Tande sa. Ak yon kè ki plen peche, koube m nan pye pou mwen ye. Leve men w, leve men w, leve men w, mes chers amis, chers bien-aimés dans le Seigneur, leve men w. Nan sajès ou ke mwen konfye. Alelouya. Mèsi Senyè. Devan twòn ou. Pran mwen Senyè. Pran lavi chak frè, sè nan moman sa. Pran lavi chak manm ICH, pran lavi chak pastè, chak lidè otantik, kèlkeswa kote yo ye nan mond sa. Amen. Montre m sa m dwe di. Chanje m Senyè, chanje m souple. Chanje mwen jan ou vle. Alelouya. Genyen lanmou pou m fè travay ou. Fè m genyen dezi. Amen. Pou mwen obeyi pawòl ou. Chak pastè nan moman sa, leve men w pou di sa. Chak kretyen du monde entier, je dis bien, kretyen otantik, devan twòn ou. Amen. Leve men w, mesdames et messieurs, là où vous êtes, mes bien-aimés. Leve men w. Alelouya. Leve men w devan le trône, nan espas sa, nan lè sa, minui sa, leve men w. Ou menm ki dispoze, disponib nan lè sa, leve men w. C'est bien l'heure du réconfort ki rantre lakay ou. L'heure du réconfort, se, mes bien-aimés, se byen toujou zanmi w sèvitè, Pastè François Chelot, ki toujou dispoze, disponib nan lè sa a pou n al kote Lesenyè pa lapriyè. Papa, avèk tout sa ki pa bon nan mwen, prezante. Amen. Amen, amen. Pran lavi m, Papa, nan jan ke ou vle. Prezante w devan. Alelouya. Mwen vini prezante devan twòn ou. Mwen vini prezante devan twòn ou. Amen, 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 amen. Wi, nan lè sa a, nan espas sa a, nan lè sa a, Papa, nou vini kote w, Papa. M panse nan lè sa a, chak manm Egliz Kretyèn Gwoup, chak manm ICH, chak manm ODEF, chak manm gwoup lajenès, chacun de nous, kèlkeswa kote ou ye, ki dispoze e disponib nan lè sa a, nou pral kote Lesenyè pa lapriyè. Puisque la prière, c'est faire rentrer dans la présence de Dieu. La prière, c'est la restauration de l'âme et de l'esprit. La prière, c'est notre vie vitale. Donc, il n'y a pas de chrétien sans la prière. Il n'y a pas de vie chrétienne sans la prière. Il n'y a pas de vie chrétienne authentique. Une vie sans prière, c'est une vie sans puissance et sans autorité. Passons par la prière. Sen, sen, est l'Éternel des armées, roi de toute la terre, roi de tout l'univers. Dieu fort, Dieu grand, Dieu de l'alpha, l'oméga, le commencement et la fin. Seigneur, nous te disons merci. Merci pour ce que tu es. Merci pour ce que tu as fait. Merci pour ce que tu fais encore. Seigneur, nous n'avons pas trouvé l'expression, le mot le plus fort pour te dire combien nous sommes contents d'être ici, en ce présent moment, pour t'adorer, pour élever le nom du Seigneur, pour célébrer le nom qui est au-dessus de tout autre nom, pour élever le nom de Jésus. Merci, Papa. Seigneur, merci, Dieu fort, Dieu grand, puissant dans les combats, architecte de l'univers. Seigneur, nan moman sa, nan lè sa, nou leve non w pi wo, paske ou se Bondye. Ou se Bondye pou sa ou ye nan vi nou, pou sa ou fè nan vi nou. Ou se Bondye pou sa w ap fè nan vi nou e pou sa w ap kontinye fè nan lavi nou. Nou fini pa konprann, Senyè, sou tout latè, y ap di konbyen w gran. Se toupatou sou latè, y ap di kisa w ye, kisa w fè, kisa w ap kontinye fè. Se poukwa nou adore w, Papa, pou sa w ye. Nou ba w glwa pou sa w fè. Nou leve non w pi wo, Senyè, pou n di w mèsi, pou n temwaye grandè ou nan lavi nou. Senyè, nou mande w padon pou fot nou yo, padon pou inikite nou yo, padon pou zak malonèt nou yo, padon pou peche volontè e peche envolontè. Padon pou peche nou peche pa nenpòt kèl mwayen, nou peche pa omisyon, Senyè, e nou peche volontè. Senyè, se poukwa nou vini avèk peche nou yo. Nou vini jan nou ye a, nan lè sa a, a minui sa a, pou n mande w padon pou fot nou yo. Padon pou inikite nou yo, Senyè. Nou vini jan nou ye a. Piske ou di, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Senyè, nou vini jan nou ye a. Chak moun, Senyè, ki vini nan espas sa a, nan lè sa a, nan moman sa a, pou vin remèt peche nou yo ak inikite nou yo. E ou se sèl moun ki kapab, enben, pou ede nou pote chay nou yo. Senyè, nan espas sa a, nan lè sa a, nou leve an tou premye lye chak manm Egliz Kretyèn Gwoup, Senyè. Nou leve yo ba ou, Senyè, paske ou se Bondye, paske ou konnen tout bagay. Ou konnen bezwen yo chak. Nou pa ta menm bezwen site yo. Ou konn adrès yo, ou konn kote yo te. Frè Paul, frè Paul Fanfan et ses familles. Nou leve frè Jude et ses familles, Senyè. Nou leve frè Norvil et ses familles. Nou leve, Bondye, enben la, madam pastè François Chelot et ses familles, Bondye, ou konnen tout bagay, ou wè tout bagay. N ap mande w yon fason spesyal, pa, Pè, ou se Bondye, ou konnen tout bagay, ou wè tout bagay. Pa gen anyen w pa ka fè, Senyè. Nou leve lasè Dadoun, Bondye, li nan men w, Papa, ou konnen tout bagay. Nou leve le frè Dieullin, le frè, enben, nou leve le frè Wendy Lamour, Bondye, le frè Wendelson, le frè Jodé, Senyè Félix Lamour. Ou konnen bezwen fanmi sa yo, ou konn nesesite yo. Le frè Dianel et ses familles, Bondye. O, ou konnen bezwen yo, k ap pase yon moman difisil. Tanpri, Papa, di yon mo, Senyè. Di yon mo pou fanmi sa yo. Senyè, nou leve, Papa, le frè Léonel Alcimé. Nou leve, tanpri, Papa, ou se Bondye, ou konnen tout bagay. Tanpri, le frè Joël, le frè Wenderson, le frè, Bondye, Evens, Papa, nan lè sa a. La famille Wedley, Senyè, ou konnen bezwen yo, ou konn nesesite yo, la famille Sassanakè, la famille Roselène, Bondye, tanpri, Papa, de fason spesyèl, Papa, nou leve Oh, Papa, la fanmi Lima, la fanmi Katiana, Bondye, yo tout yo nan men w, Papa. Di yon mo, Papa. Ou se Bondye. Oh, la sè Miralda, la sè Chinaï Love, tout fanmi Agoni, Bondye, yo tout nan men w. Le frè Dieusilan, Bondye, ou konnen tout bagay. Ou ka fè tout bagay. Le frè Vickson, Seyè. Oh, tanpri, e sè fanmi, Bondye, di yon mo, Seyè. Ou konnen tout bagay. Ou wè tout bagay. Tanpri, Papa, di yon mo non, Seyè. Nou konte sou ou, Papa. Ou se Bondye. Menm si mwen pa anyen sou tè sa a, Seyè, mwen se yon espesyal nan zye w. Oh, mwen vle yon espesyal nan zye w, Bondye. Nou leve la fanmi Ronald Desamours, Papa. Ou konnen bezwen fanmi sa a. Ou konn nesesite yo, Bondye. Di yon mo non, Papa. Nou konnen w kapab. La fanmi Cherilien Mara, la fanmi, enben, Rodney, Seyè. Ou konnen w kapab. La fanmi Kweba, Seyè. Oh, la fanmi Delivrans, Seyè. Oh, Papa, li nan men w, Papa. Ou konnen tout bagay. Ou wè tout bagay. Pa gen anyen ou pa ka fè, Seyè. Ou konnen tout bagay. Tanpri, di yon mo non, Seyè. Oh, nou konte sou ou, Seyè. Nou leve la fanmi Konfyans, Seyè. Du côté de Las Matas de Santa Claus, Seyè. Ou konnen bezwen, ou konnen nesesite l, Seyè. Nou leve les disciples du monde entier, Papa. Nou konnen w kapab. Sila yo ki an Ayiti, sila yo ki a letranje. Nou leve la fanmi François, Seyè. Ou nan men w, Bondye, la fanmi Dorméus, Seyè. Pa gen anyen ou pa ka fè, Seyè. Kèlkeswa kote w ye. Alelouya. Tande sa, mes bien-aimés. Alelouya. Mèsi, Seyè. Oh, nou leve, Papa, les membres ICH, Papa, Pastè Jean-Pierre, Jean-Marc, Seyè. Nou leve e sè fanmi. Oh, son ministè, Papa, li nan men w, Papa. Nou konte sou ou, Papa. Nou leve Pastè Sauveur e sè fanmi. Nou leve Pastè Jacquilo e sè fanmi, son ministè. Oh, Papa, leve men w, Papa, leve men w, mes bien-aimés. Là où vous êtes, mesdames et messieurs, mes frères et sœurs bien-aimés, mes chers amis dans le Seigneur. Leve men w non, leve men w. Leve men w devan le trône. Alléluia. Èske w se yon eli? Yo mèt jete w nan founèz. Èske w se yon eli lakay Bondye? Ou menm ki se yon eli, ou menm ki se yon chwazi, leve men w. En dépit de tout, malgré tout, leve men w, leve men w devan le trône. Nan lè sa a, nan espas sa a. Ou menm, enben, ki gon montay, ki gon doulè, ou menm ki gon maladi, ou menm ki gon montay devan w, leve men w. Ou menm ki son chwazi, ou menm ki son chwazi, men an depi de tou, w ap konnen yon moman difisil nan lavi w, leve men w pou di sa. Si w son eli lakay Bondye, leve men w pou di sa. M ta renmen wè moun ki se eli. Ou menm pastè ki son eli. Ou menm evanjelis ki son eli. Leve men w non. Leve men w devan le trône. Ou menm ki son pè de fami. Oh, k ap pase yon moman difisil. Leve men w. Alelouya. Oh, kèlkeswa kote w ye nan lè sa, leve men w. Oh, papa, nou leve chak manm ICH, la sè Anbraz, Bondye. Fanmi sa a, Dyak Milyen, Seyè, ou se Bondye, ou konnen tout bagay. Seyè, pa gen anyen ou pa ka fè. Nou leve chak pastè ki sou gwoup sa a. Pastè Jakilo, pastè Sovè. Oh, tanpri papa, chak pastè ki sou gwoup ICH la, nou leve yo ba ou. Chak evanjelis, Seyè, chak dam misyonè, chak frè e sè di mond antye, Seyè, e kèlkeswa kote yo ye, nou leve peyi Dayiti, Seyè, nan men ou, papa. Chak kretyen otantik, chak disip otantik, Bondye, ki dakò pou fini nan men ou, malgre sa pa bon, malgre sitiyasyon done, men yo toujou kenbe banyè a. Pawòl ou di nan 2 Timote 3:12, ou di, tous ceux qui veulent vivre pieusement seront persécutés et souffert. Èske w son eli lakay Bondye? M ta renmen wè men w leve. Si w son eli lakay Bondye. Papa, nou leve chak manm, enben, ODEF nan lè sa a. Jode Félix Lamour, mesye, nou leve, tanpri, chak kòtèj, chak komite, chak grenn komite ODEF, nou leve yo ba ou, Seyè. Ou se Bondye, kòmanse du plus petit au plus grand. Nou leve yo ba ou, Papa. Nou pa gen tan site non yo, men ou konn adrès yo, ou konn bezwen yo, ou konn nesesite yo. Nou leve gwoup lajenès. Le frè Délin, le frè Joël, le frè Evens, la sè Chinaï Love, Bondye. Enben, chak moun ki fè pati gwoup lajenès legliz la, ou se Bondye, ou konnen tout bagay. Pa gen anyen ou pa ka fè, Senyè. Menm si ou pa sanble ak anyen, men fè si devan Bondye ou son espesyal. Fè si devan Bondye ou son chwazi. Alelouya. Lè ou an danje, se sa ou di nan Sòm 50, le vèsè 15. Li di se pou n rele l lè n nan tray, lè n nan pwoblèm, l ap vin delivre nou, nou menm, n a temwaye. Konbyen moun ki vle envoke le non du Seigneur? Alelouya. M pa konnen, èske w lè w an danje, Bondye sove w? Mwen, lè m an danje, Bondye sove m. Li sove m nan operasyon. Li sove m nan maladi. Li sove m. Li sove m anba kidnapè. Alelouya. Oh, alelouya. Leve men w, leve men w. Chak pastè eli. Alelouya. Chak pastè chwazi. Ale ènmi an, lè ènmi an kanpe, tande sa, tande sa, tande sa. Legliz la triyonfe. Ou menm, là où vous êtes, mesdames et messieurs, leve men w si w kwè Kris te mouri e resisite pou legliz la. Ou triyonfe. Ou gen viktwa deja. Ou gen otorite deja sou Satan ledyab. Ou gen otorite sou maladi sa deja. Ou gen otorite, Kris ba w otorite. Alelouya! Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Yo mèt jete w nan prizon. Kontinye kenbe laverite. Menm si nan Jan 8, 32, nan Jan 8, 32, li di se laverite k ap rann nou lib. Nou pa esklav di dyab ankò. Nou pa esklav peche ankò. Menm si sa koute w lamò. Alelouya. O Seyè, nou beni non w, nou ba ou glwa. Mèsi, Papa. Mèsi. Wi, mes frères et sœurs, mes chers amis, encore une fois, Seyè, leve men w. Papa, nou vini ankò yon fwa devan w. Ou se Bondye. Ou se drapo nou, Seyè. Ou se drapo. Ou se drapo legliz la. Ou se drapo chak disip du monde entier. Ou se drapo, enben, tout frè ak sè nou yo du monde entier, kèlkeswa kote yo ye nan mond sa a. Paske yo se eli. Eli yo pa ka pèdi. Tanpri, Papa, nan lè sa a, nan lè sa a, nou leve chak, enben, sèvitè ou sèvant ki gen konviksyon pou mache avèk ou. Sa p ap fasil, men kenbe men yo, kenbe men yo, Papa. Sila yo ki malad, sila yo ki a lopital, Bondye, gen sila k ap soufri, ki entène lakay bòkò, n ap mande w, bòkò pa gen absoliman anyen ladan l, bòkò pa ka bay gerizon. Bòkò pa ka fè absoliman anyen, Satan pa gen anyen l ka fè ki bon. N ap mande yo bay moun sa yo liberasyon. Bay yo liberasyon nan nanm yo, nan lespri yo, nan panse yo. Seyè, kèlkefwa, fizikman nou pa esklav, men sikolojikman nou se esklav. Nou se esklav apati de panse ke n ap panse. Libere nou nan nanm nou, nan lespri nou, nan panse nou, Papa. Chè Papa, ou se Bondye, ou konnen tout bagay. Tanpri, Papa, nan lè sa a. Seyè, sila yo, gen sila k ap mache fizikman ki pa malad, men espirityèlman ki malad. Rann nou lib! Libète n ap mande w nan nanm nou, nan lespri nou. Bay nou viktwa nan dòmi kou nan je klè, Senyè. Bay nou viktwa sou tout lespri baka, sou tout espri demonyak, Senyè. Pèmèt ke nou mache de viktwa an viktwa. Senyè, dyab la kanpe. Men nou si sèten ke nou pa pou kò nou. Nou gen garanti ke ou avèk nou, ou pa janm lage nou. Nan mitan tout difikilte nou yo, ou toujou kenbe nou. Nou di w mèsi. Mèsi pou chak sèvitè ou, ou kenbe. Mèsi pou chak sèvant ou, ou kenbe. Mèsi, Papa. Jiska prezan, gen de sèvitè e sèvant ki kenbe banyè a toujou. Nou di w mèsi, Papa. Senyè. Alelouya. Amen, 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 amen. Mèsi, Papa. Mèsi, Yahweh. Alelouya, mèsi Seyè. Mèsi Papa, nan lè sa a. Papa, nou leve chak Ayisyen nan lè sa a. Chak Ayisyen ki deside pou sèvi w. Pe enpòt sa k ap rive, Seyè, nou deside pou n swiv ou. Nou deside pou n mache avèk ou. Se konviksyon nou pou n fini nan men w. Paske m pa vle mache bwate. Leve men w. Amen, amen. Konbyen moun ki vle rete bò kote Bondye pou tout tan? Konbyen pastè, konbyen lidè, konbyen evanjelis ki vle rete bò kote Bondye? O, konbyen kretyen, konbyen disip ki dakò, ki vle rete bò kote Bondye? Ou menm ki vle rete bò kote Bondye, leve men w. Alelouya. M adore, m adore ou menm ki sen. M adore, Papa, m adore, m adore ou menm ki sen. Sa se tout sa m bezwen. Ou menm. Alelouya. Leve men w. Leve men w, frè m ak sè m. Chers auditeurs, chers internautes, ou menm k ap koute m de patou, leve men w nan lè sa a. Amen. Madam Pastè Chelo, lage vi w nan men Bondye. Lage vi w. Lage vi w, lage tout ou menm nan men Bondye. Pa gen moun ki lage vi l nan men Bondye pou l soti lwen. Se pou kòd la kase o non de Jezi. Kòd ki mare w la. Mwen pran otorite sa a nan non Jezi, nan espas sa a, nan lè sa a. Nenpòt moun k ap koute m la, nenpòt sèvitè ou sèvant Bondye k ap koute m la, ki gon kòd ki mare l, alelouya, se pou kòd la kase o non de Jezi. E ou menm pa lafwa, la kote w ye a, ou menm k ap soufri ak yon maladi, maladi natirèl, maladi sinatirèl, maladi ereditè, se pou li geri o non de Jezi, pa lafwa. Pa lafwa nou di sa. Se pou, enben, malad la, demon an chase o non de Jezi. Se pou gen viktwa o non de Jezi. Se pou libere o non de Jezi. Amen. Lage vi w nan men Jezi. Amen. Oh, majeste. Majeste. Leve men w, leve men w. Alelouya mèsi seyè nanm mwen beni non ou papa mwen adore ou pè ou se Bondye mwen adore ou senyè. m adore ou menm ki sen. M adore. Amen. Pastè Jean Pierre, leve men w. Alelouya. Frè Norvil, leve men w pou w adore Bondye. Amen. Madam pastè, leve men w pou w adore Bondye. La kote w ye a, leve men w pou w adore Bondye. Leve men w pou di Bondye mèsi. En demi de tout. En demi de tout. Chak manm ODEF, leve men w pou adore Bondye. Alelouya. Amen. Amen, amen. Oh, le frère Noëville, le frère Joseph Petrus, le frère Alex, tout moun ki sou panèl la, leve men w, leve men w, leve men w. Devan majeste Bondye, leve men w. Bondye merite plis ke sa. Kèlkeswa kote ou ye. Alelouya. Oh, mèsi Senyè. Mèsi Papa. Alelouya. Chak maestro ki sou gwoup sa. Chak pastè, chak evanjelis, leve men w pou di Bondye mèsi. Amen, amen. Se toujou zanmi w, sèvitè w, pastè François Chelot. C'est l'heure du réconfort. Donk, se te yon plezi pou n te ansanm avèk ou nan lè sa a, nan espas sa a. Ke Bondye beni w, ke Bondye ankouraje w. Kenbe la, pa lage. Bondye pa peye kòmansman, se finisman l peye.